Kòman nou ye zanmi m yo? M swete si nou pako abòne avèk chanèl la, tou pwofite abòne avèk chanèl la paske gen bagay k ap vini. E m ap ban nou bèl imaj, e m ap travay di pou nou, e m ap fè nou tout plezi nan mezi ke mwen kapab. E feyton sa a, li dekri yon pakèt reyalite. M swete nou pran san nou pou nou konprann. Sendy ki gen yon relasyon k ap ba l pwoblèm. Men li gen yon ti plas bò lakay li a, dèfwa l vini, se ladan l li pran ti detant li, tousa, e li toujou vini la pou kont li, malgre l pa gen moun avèk li, li toujou la, li vin pran ti detant li. Bob li menm ki gen madanm ni, e ta sanble, yè swa m pa konnen, swa li gen madanm nan, misye met kò l deyò, l ap dèyè kèk ti grengrenn. Ou konnen nèg yo pa janm fin satisfè avèk yon sèl fanm. Epi je misye tonbe sou Sandy. Pandan je l tonbe sou Sandy, misye ap fè ti refleksyon pou kò l. Misye ap gade fanm nan, li pale. Li di. Bèl ti demwazèl sa, m pral itilize estrateji kanmenm pou m bon sou li. Kèlkeswa m gen madanm, madanm nan ap mal fonksyone nan kay la, m pral itilize estrateji pou m bon sou li. Bob la, misye ap krab kò l la, bon. Ta sanble demwazèl la li menm ki gen pwoblèm pa l k ap trakase l, men ta sanble se pa yon relasyon l dèyè. Tout magouy sa yo Bob ap fè a, sa pa gade l. Bob ap met may, Bob panse e nan bay fanm nan je dou, voye men l anlè. Ou konn gason frè m, e nèg yo ki gen may. Pandansetan li kite gwo bout madanm ni lakay li wi. Misye ap met may la, l ap swiv fanm nan. E fanm nan menm li lwen. Epi misye ap fè bon ti refleksyon l pou kò l, ki estrateji pou l itilize pou l bon sou fanm nan menm, nimewo telefòn fanm nan fò l pran. Misye ap reflechi. Fanm nan li menm menm li gen bagay pa l k ap trakase l. L ap reflechi. Fanm nan pa gen kote pou l met kò l. Li chita l kanpe. Bon, lè Bòb wè fanm nan kanpe, kè misye gen lè kontan, li gen lè sispèk fanm nan ka vin abòde l, bagay sa va di l kèk bagay. Ta sanble anyen pa ko ka pase. Bòb la, li la, oh oh. Lè fanm nan pral ale, Bòb rele fanm nan, fanm nan pa rete. Bòb di fanm nan menm nimewo telefòn ou m pa ka jwenn, fanm nan pa okipe misye l ale. Misye al reflechi pou kò l li menm. L al chita pou l pale pou kò l. E bagay la rèd, li pa gen kote pou l met kò l. Ok? Tout bagay ok wi. Ou satisfè? Ah wi. Ah, gen ban m retire l. Non, m retire l. Non, m retire l. Pa gen pwoblèm non, mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Jodi a la, m panse lè kouzen m nan vin la, n ap gentan aranje tout bagay pou li wi. Chaje, lè l ap koupe wout la wi. L ap bon paske sa fè sa konnen nan yon kay lè w gen moun ansanm avèk ou li pi bon. Non, li enpòtan. Gen kèk sèvis moun nan ka rann ou, ou konprann? Wi, sa ekstrèmeman enpòtan. M mèt met yon ti salad pou mwen. Non, met sòs pwa anvan. Ah, met sòs pwa. Ay, mèsi anpil. Bagay ki bèl wi, lè yon nèg gen madanm. Wi. Madanm w ap fè tout bagay pou ou. Lè w nan plas ou w a konprann. Lè w nan plas ou w a konprann. Mwen renmen sa. Ey, mèsi anpil. W ap vin tanpri. Mèsi. M ap mete salad kounya. Nou ap mete salad la. Se si manje a gen pwoblèm. Hein? Ay, Bwè la. Epi ok cheri, m panse kanmenm m ap fin manje, aprè m fin manje m ap mete al mete rad sou mwen, epi m mete rad sou mwen m kapab al dèyè kouzen m. Men ok. Paske sa fè sa, konnen bagay yo se youn aprè lòt. N ap manje la, epi kan nou fin manje, epi aprè sa, n ap fè yon netwayaj, epi aprè sa pou ka al chache. Ou bliye pran dlo pou mwen, ou mèt pran ti dlo pou mwen. A men dakò. Dakò, mèsi. Cheri! Cheri! M pral wè w. Oh, ou bèl wi. Ou konnen. Ah! Wi cheri, m gentan fini la kounya wi. Kòm mwen fin manje. M te gentan di w deja kouzen m nan ap vini a 4 è, men m gentan 3 è 45, m panse m pral deplase m al chèche l wi. Ah men cheri, pa gen pwoblèm paske sa fè sa ou gentan vin la ou benyen, ou manje. Kounya la ou ka ale dèyè men ou konnen. Pa gen pwoblèm, sof ke jan m te di w lan, e l ap vin la, ou konnen l fenk ap vini, kòm m te gentan pale avè w deja de li, ou gentan konnen l deja, e sipòte li pou mwen, ou konprann? Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou te gentan fè travay nan chanm li anlè a? Wi, tout bagay gentan konkli nèt. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou te gentan fè. Manje gentan fèt. Ah bon, mèsi. Tout bagay gentan prepare nèt. Mwen byen kontan. E pou sa m renmen w lan. Ah, ou toujou prè pou fè tout bagay, ou toujou prè e. Ah, men se sa k rele lanmou an. Ah wi. Kòm ou wè yè ou t ap plenyen pou kay la, jodi a la maten lè w fin fè travay nan kay la, ou wè kòman kay la ye? Wi. Kay la nòmal. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M panse se sèlman ti pwoblèm lakou a e kou misye vin la l ap rezoud tout bagay. E pa gen pwoblèm, m pral leve pou m ale. Anben, sa w konnen w fè. W ap leve la pou w ale, men w konnen, fò w fè pridan wi. Anben, pa gen pwoblèm cheri, m panse, nan mwens ke 10 minit m ap vini. Paske mwen m pa pral pran machin non. Sof ke m gentan pale kote Uber ap mete l, Uber ap depoze l devan Alden nan pou mwen, epi m ap nèk li pran l. Anben ok. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non cheri. Fè pridan. Pa gen pwoblèm bebe. Dakò? Ti bizou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Anfòm wi. Pa wè m te kwaze sou ti plas pi ba a? Mwen menm? Aha, m raple m kilè sa, yè ou avan yè, m kwaze w sou ti plas la. M panse nan moman m rele w pou n te fè yon ti pale, ou te di m, a mwen prese, m p ap ka rete yon lòt fwa. Jodi a m panse e jou pa m nan ye. Ah! Ebyen, ou genlè pa gen chans ditou paske jodi a m ankò prese pou pi rèd. Ou prese? Bon, se vre ou prese, m pa konnen si sa ap twò deranje w, men nimewo telefòn ou te ka ban mwen jodi an, kòm avan yè ou pa t chwazi pale ansanm avèk mwen, ou te di m ou twò prese, men jodi an m panse kanmenm se chans pa m, ou ka chwazi nèg ban m nimewo telefòn nan epi n ap ka pale. Men poukisa tout bagay sa? Waw, avan yè. M pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen konsa. Dayè m pa rekonèt ou, ou jis wè m. Se vre ou pa rekonèt mwen, mwen m te di w sa deja. Ou pa. Waw, ou wè deja m deja pèdi twòp tan. Pale rapid pou m ka ale. Oh, m twouve m ti jan, kòman m te ka di sa, m ti jan nwi. Paske avan yè, m te eseye rele w, non sèlman w te fè m wont, ou pa t chwazi tande m, ou pa t chwazi pale ansanm avèk mwen, e bon jodi an la toujou menm kanpe w toujou ou pa chwazi pale avèk mwen. Petèt ke sa se pa chans pa m. Poukisa ou pa rekonèt mwen, sa w ap mande m nimewo telefòn? M pa renmen bay moun nimewo m konsa. Ou pa renmen bay moun nimewo telefòn ou? Non. Bon, se pa yon bagay mwen menm answa tou m renmen fè non, e kòmsi m ap kanpe fi nan lari m ap pran nimewo telefòn li. Men petèt si. Men poukisa w fè l? Non, men se yon premye, non. Se yon premye fwa m te kwaze w sou chemen m, ou te di m yon dezyèm fwa. E dezyèm fwa m vin kontre w sou chemen m toujou, m panse la se gen dwa se volonte Bondye ki mete w sou chemen m jodi an la. Antouka, m ap ba w nimewo a, men se pa dyalòg yo k fè m ba w l non. Bon, se pa kesyon de dyalòg. Pou w sispann kanpe m lè w wè m nan lari. Deja mèsi anpil. Mèsi. Alò, m ba w nimewo telefòn mwen, alò m pa ta swete swa ke si w ta gen madanm pou ta vin ban m pwoblèm non, ok? Non, m pa gen madanm k ap ba w pwoblèm. Pa fatige w, m pa gen madanm k ap ba w pwoblèm. Non, m satisfè. Se Sendy, pa vre? Wè, Sendy. Oh, ou gen memwa. Wi, m gen memwa. E ou menm? M se Bob. Poukisa w reflechi konsa? Non, se jis mwen jis sa konsa. Men pa anyen non. Mwen se Bob. Ok? Ya, m kontan wè w. Bye. M ap rele w. Dakò. Dakò, mèsi. Bòn joune. Ou menm osi. Bye. Bye. Monchè, w t ap mande m pou vini, papa, ou rive, men. Monchè, sa vrèman enpòtan, brother. Mwen deyò a tèlman pa gen afè. Ah, monchè! M pale ak madanm nan anpil, menn. Ah, monchè, sa vrèman enpòtan, kouzen. Monchè, m pale ak madanm nan anpil, brother. E ou te vin la, menn. Ok, ok. Kay la ou rive, menn. Ok. E ou lakay ou, brother. Mwen te enjoy, menn. Monchè, sa enpòtan, brother. Lavil la avèk andeyò a diferan, brother. Se yon lòt bagay. E diferan, menn. Sof ke la ou gen lakou. Ya, avèk lakou, menn. Men sèlman, kouzen mwen, lakou a, menn, gen ti zèb, brother. Monchè, lakou a gen zèb, vre. Lakou a gen zèb, men m panse l ap ka ranje sa. Ah, kouzen, m pral ba w sèvis. Ou gen wou? Depi sa la, m pral ba w sèvis. Monchè, m pa gen wou, men gon ti bagay yo konn pike anba yo la. Ah, m pral ba w sèvis la, konsa. W ap ka ban m sèvis? Oh! M panse nan semèn nan la, w ap gentan pou fè tout bagay. Monchè, kouzen, m p ap gen pwoblèm, patnè. Non, ou fatige, monchè, ou fè yon jounen. Non, pa gen pwoblèm, m ap gentan ba w sèvis. Bon, mwen, sa vle di nan semèn nan, m panse n ap netwaye. Mwen menm tou, m ap ede w. Kòm m pa gen tan m al travay, ou p ap ko al travay. Ok, ok, ok. Men m ap jere tout bagay. Monchè, m pral veye la klin, kouzen. Wè, wè. Veye la klin. Pa gen pwoblèm, mwen byen kontan. Monchè, pwoblèm, m ap gade la, pwoblèm. Monchè, ou gen lakou. Oh. Mesye, m wè, mesye, m wè. E vre, men, e plezi, papa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E plezi, men. Ann ale, papa. Paske avèk isit la, men, se diferan. Gen de bagay diferan. Avèk lavil la, se yon bagay diferan. Gen afè, papa. Cheri, men kouzen. Oh, Kòman ye? Hey, kouzen. Kouzin mwen. Nou pa wè, nou pa wè, wi. Sa fè lontan, sa fè lontan. Ah. Kòman w ye menm? Kòman w ye menm, kouzen? Ebyen, nou la, n ap gade. Ou konnen, mouvman peyi a, bagay kowona sa a. Chè enpòtan, hein? Lè m antre bò isit la, la, m ap gade vil la, li diferan avèk andeyò a. Ret la. Nou gade yon bèl akolad nou fè, ou te gentan lave men w? Monchè, pwoblèm gen, but m toujou mache ak ti alkòl nan valiz mwen, m te pase ti alkòl nan. Avan mwen rankontre kouzen, m te pase ti alkòl. Cheri, Kòman sa ye menm? M panse kouzen vin la kounya e ou konnen mwen m pa prese m pral travay, m pa p la. E fò ta degaje w pou ta montre chanm li. Ou konprann? Kòm ou te gen di m konsa ou te gentan prepare chanm nan pou li. Degaje w montre chanm nan e w a montre l banyo, montre l tout bagay. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. Ou konnen kouzen gentan rive nan kay, kay pou li, kay pou li, kay pou li. Ebyen pa gen pwoblèm. M pa l nimewo, m pa menm pran pa l non. Antouka m ap tann apèl li. Jan nou deja fè m pase mizè. Ou nan vi m se kòmsi m santi m sèl, se kòmsi m santi m poukont mwen. Paske mwen w pa itil mwen anyen, ou pa ka itil mwen anyen. M renmen w, w ap plede di w renmen m, ou pa ka konprann mwen, ap fè vye jalouzi. Mwen m prèske ba w vag. M prèske mouri nan fanm. Antouka Bob, m ap tann apèl ou. Se chache w ap chache mwen, mwen menm m se yon chèchè. Sa w ap chache a chache mwen. Gade, ou fòl. Kòman w ye mezanmi, m ale. M di madanm mwen m pral soti. Chòs pa madanm mwen pa menm mande m kote m prale. Kote m konnen m pa jwenn ti fanm nan la mesye. Chèk mesye, m fin pran nimewo telefòn demwazèl la, m bliye m pa mande ki kote l rete. Men avanyè m kwaze l sou ti plas ki pi ba. Sirman l genlè pa rete lwen. Pase jan m te wè a, ta sanble nan zòn nan l rete l vin pran yon ti detant li. Fanm nan domine m, madanm mwen fè yon erè. Mwen di l mwen soti, li pa menm mande m ki kote m ale. E m gentan sot travay. M konn sa m pral fè, m pral eseye rele l. Si m te ka rejwenn li ankò, li ta ankò mye. Kijan m te di m li rele ankò? Mwen te rele Sendy. Ok.